Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gad videyo sa. Jodi an nou vini pou nou pale w de jèn sa ki se Deja e ou. Pou sa ki konnen l, tou konnen l. Pou sa k pa konnen l, m ap fè nou konnen ke li rete Pòs Machan. Ebyen jèn sa se youn nan jèn ki te patisipe sou youn nan gwo kolabo ki te fèt anndan Pòs Machan, ki se Dwogè wi. Ebyen, aprè mizik sa, non Deja e ou te vin popilè nan tout ti kwen, nan bouch tout timoun e tout granmoun. Deja e ou! Kote li te toujou la pou l reponn yo, n ap jwenn sa. Deja e ou se youn nan jèn nan mond mizikal la kote li pa t jamè konplekse. Kote tout sa ki fè l byen li chwazi mete l, li pa mete l pou moun. Ebyen, aprè yon doub Deja te fin prepare kote li te met sik, li te mete kanèl, li te met fwomaj, li te fin bwè l. Le landemen, li te deklare ke li fè yon revelasyon kote li wè se li menm ki pa t ka vole, e li vin vole kote ke l ap di tout zanmi l yo nou ka vole tou. Pa kont, nou konnen doub se yon bagay ki ka fè w wè tout sa ke w pa t dwe wè, paske li se yon dwòg ki prepare. Ebyen, aprè efè sa, Deja pa t wè lòt bagay ke antre legliz epi konvèti. Yon Deja nou konnen ki te trè dezòd nan tout ti bagay paran l te ba li aksè pou l te fè yo. Daprè sa nou gen kòm enfòmasyon, nou arive konnen ke li jete tout sa ke li te genyen pandan ke li te nan lemond, ki se bijou, rad li te achte. Apa de dout tout zanmi l yo te genyen ke Deja pa konvèti ou Deja ap chite, manman Deja te fè konnen ke Deja se youn nan timoun ke li te toujou konn al legliz avè l. E li menm fè konnen ke si Deja te fè pakou mizik, pakou lemond, li te fè li ak lide l ak tèt li, e si li chwazi retounen, l ap pran li ak de bra louvri. Pou mwen menm, m pa gen pou m opine plis ke jan m te opine a. Men sèl sa m konnen, Bondye bay, li pran, ke w fè yon bon pakou. E staff No Frustration avè staff Pi Klè ap remèsye w pou pakou ke w te fè ansanm avèk yo.